Bonswa tout le monde, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen retounen pou yon lòt videyo. Nan videyo sa a mwen pote pou nou yon resèt ki fèt avèk 2 engredyan natirèl kòm dabitid. Resèt sa a li se yon vitamin ki bon pou moun ki gen pwoblèm vizyon oubyen moun ki gen pwoblèm nan je. E anplis de sa, li ap ede ou anbeli po ou tou. Rapidman mwen pral prezante nou sa ke nou ap bezwen pou nou fè resèt sa. Nou ap bezwen yon grenn kawòt. Kisa nou ap fè ak kawòt la? Nou ap kwit li nan vapè. Epi apre sa, nou ap bezwen yon moso papay ki byen mi. Nou ap bezwen yon mango epi nou ap bezwen yon vè dlo. N ap pran yon blenndè, nou ap ajoute grenn kawòt la, epi apre sa, nou ap ajoute papay nou an. Epi answit, nou ap pran mango nou an, nou ap pran yon mòso ladan li. Nou pral rache li epi nou pral ajoute li sou papay la avèk kawòt la. Epi answit, nou ap mete vè dlo nou an, epi apre sa, nou ap mete yo tout blende ansanm. N ap kite li byen byen blende, epi apre li fin blende, nou ap bezwen yon ti lwil kokoye. Nou pral ajoute yon kiyè lwil kokoye nan melanj nou an. Fwi sa yo se yon ansanm de fwi ki trè rich an vitamin A e ki trè rich an beta kawotèn. Nou konnen ke vitamin A li se yon vitamin ki trè trè bon pou vizyon. Si nou ap swiv nan videyo a, nou kapab wè mwen gentan fin blende vitamin mwen an. Kounya la mwen ap bezwen yon grenn sitwon pou mwen kapab ajoute yon ti ji sitwon lan melanj mwen an. Apre ke mwen fin ajoute ji sitwon an, mwen ap fè yon ti brase li, epi apre sa, vitamin lan li prè, nou kapab bwè li. Vitamin sa ou kapab bwè li yon fwa pa jou, epi ou kapab bwè li kontinyèlman. Nou konnen ke se toujou avèk anpil plezi pou m pataje videyo sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se t on plezi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.